James Toussaint nan kay la, nèg China, mesye ret branche le chiffonnier k ap pale avè nou la, m avèk Guy Laurent once again, jodi samdi an, samdi swa. Ya, misye yon ti jan, misye pa lakay li la, misye nou te lan konferans kote ke misye t al pale. Konferans sa, se de ki sa l te, Guy Laurent, de ki sa yo t ap pale? Se yon konferans ke yon moun ki responsab bra envestisman Robert Kiyosaki an Amerik Latin, misye soti an Espay. Donk se Digital Academia ki se biwo ke nou gen ki fè marketing digital an Bolivi. Misye t ap fè yon toune an 3 vil nan Bolivi, La Paz, Santa Cruz, Cochabamba. E donk se biwo nou an ki te responsab pou òganize tout kanpay piblisitè sou Facebook. Donk yo te ba nou des entrées de courtoisie, e kòman yo di gold, kòman ta di gold, moun ki chita devan nèt. Donk, VIP, bay VIP. VIP, VIP entry. Donk, se kòm koutwazi, donk, evènman an se yon siksè. Nan La Paz, nou te gen 200 moun, Cochabamba, nou te gen 200 moun. La nan Santa Cruz lan, bon, gen mwens moun, men kanmenm se yon siksè, anviwon kòm yon 70, 75,75èn de moun nan sal lan la. Donk, men kòm nou te toujou pwomèt li, live lan ap toujou la, moun yo te egzije fòk mwen la aswè a pou yo te ban m yon rekonesans. E bon, m pa konnen si y ap rele m la pandan m nan live la, men m te di yo ke m ap gen live la, m ap oblije la paske se yon randevou ke nou genyen ki prèske relijye, nou pa ka pèdi opòtinite sa pou nou chak kou jou sa rive, lè sa rive, pou nou pale avèk Ayisyen tout kote, nenpòt kote yo ye. So, se sa. E si nou arive plen, la mwen nan Marriott, se nan otèl Marriott ke m ye la. Donk se la yo fè event lan. Donk si nou arive mete moun nan sal sa, tout sa nou fè yo nan Marriott La Paz, Cochabamba, se gras a Facebook. Paske pa gen moun ki konn misye, misye soti an Espay, se pou la premyè fwa l vin isit. Moun yo kontakte mwen, nou te gen 2 semèn pou nou te fè kanpay piblisitè yo. An 2 semèn, bon, gras a Dye, sa mache trè byen. Malgre m te gen dout, men nou fè sa nou te kapab pou ke sa te ka mache. Ya, 2 semèn pou fè yon event. Se yon event peyan, m ret kwè. Se yon event peyan. Se yon event peyan. Tikè ki pi bon mache a 70 dola ameriken. Ah, 70 dola ameriken pou moun al peye pou yon event. Yon demi jounen, m ret kwè, se yon bout, yon aprèmidi. Yon aprèmidi, tout nwit lan. Nou la, n ap fini jiska 11 è di swa. Ok, donk, epi moun nan vini, gwosè commitment sa. E an 2 semèn, kounye a moun ap tande bagay sa pou l fè previzyon, e bon bagay ki fasil, non? Non, fasil. Se te yon gwo defi li ye pou nou, men gras a Dye nou arive fè sa n te kapab pou nou ede moun yo epi pou ke maksimòm de moun te kapab patisipe. Jan m di w lan, La Paz te gen 200 moun, Cochabamba nou te gen prèske gen menm kantite moun nan. Yo te gen, bon, atant moun ki te pa òganize event lan te plis, men m te fè yo konnen rapidman ke an 2 semèn mwen pa ka fè eksplwa. E lè yo te vin bò kote, yo te gen sèlman 15 tikè ki te vann, 15 tikè vandi lè yo vini nan biwo m. Ok? Wow. Il y a de cela 2 semèn. Donk, La Paz, y arive gen 200 moun, Cochabamba prèske 200 moun, e isit la, nou gen prèske 75 moun nan sal la. So, se pa mal, men deja nou gentan prepare nou la pou ane pwochèn, yo gentan rezève sèvis nou pou ane pwochèn. Yo di nou ke ane pwochèn yo ta vle ke nou ede yo ranpli yon stad. Donk, n ap pral travay sou sa pandan tout ane a pou nou ede yo ranpli yon stad ane pwochèn. Ya, definitif. Moun yo gen de gran objektif, men sa k fè yo pran ta konsa? Sa k pase? Bon, yo pa t tande pale de nou, se yon moun ki ba yo, ki mete yo sur la, kòman yo di bagay la, sur la sellette, ki di yo ke gen yon moun ki rele, gen yon biwo ki rele Digital Academia, gen yon moun ki rele Guy ki jere ba yo, epi yo vini, epi bon, m chita ansanm avèk yo, nou evalye pwojè a, nou evalye tan nou gen devan nou, kisa nou te ka atenn, ki bidjè ke nou bezwen. E pandan peryòd la, nou depanse prèske anviwon 500 dola ameriken sèlman, pou nou arive fè sa nou fè a. Oh, nou pa depanse anpil non, 500 dola ameriken. 500 dola ameriken sèlman pou nou. Men poukisa nou pa depanse, poukisa nou pa depanse plis alò? Paske yon gwo evènman konsa, nèg. Bidjè yo, moun yo, li te difisil pou mwen, e se yon bagay ke petèt, se yon bon kesyon ou fè, se yon bagay ke petèt anpil moun pa konprann. Anpil moun pa konprann, lè yo pa konprann ide potansyèl Facebook lan, dèfwa yo toujou yo panse, moun yo vini avèk ide ke si m pran Facebook, rezo sosyal ta sipoze koute m pi bon mache, alòske bagay la pa konsa. Ok? Se an fonksyon de ki rezilta w ap chèche. Plis ou bezwen rezilta, bon, plis l ap koute w. Ok? Paske rezo sosyo, Facebook, Instagram, Pinterest, yo pa fèt pou vann. Ou pa ka vann anyen ladan yo. Objektif lan se kapte atansyon moun. E yon fwa ke w gen atansyon moun yo, wè kòman ou kapab konvèti atansyon sa an vant. Wè kòman ou kapab konvèti atansyon sa an lajan. Men pou jwenn atansyon sa, fò w ka ba moun valè. Donk, li te yon ti jan difisil pou nou, lè nou lanse nou nan pwojè a. pou n arive etabli kredibilite moun k ap pale a, paske misye rele Eduardo Sanchez, misye se yon miltimilyonè espanyòl, ok, donk misye fè sa pa pur plezi, li pa chaje, li menm pèsonèlman li pa chaje pou l vin fè event lan, se yon bagay li fè pa plezi, misye ap pataje sekrè siksè ke l konnen, men pa gen moun ki te tande pale de li isit, ok, avan. Donk se te vrèman yon defi pou l te etabli kiyès moun misye ye, jwenn materyèl kote misye ap pale piblik pou nou eseye etabli kredibilite misye, montre moun yo men sa yo pral jwenn, epi konvèti yo an achtè. Donk sa se te yon, sa li te pran tan, e se sa, se la anpil moun pa konprann enterè pou genyen. Anvan w antre nan Facebook pou fè piblisite, fòk ou aprann e konseptyalize sa yo rele yon entonnoir de vente oubyen yon sales funnel, ok? Se paske si w pa kapab konvèti moun, piblik moun, moun ki pral tande w pou premye fwa yo pa konnen w, ok? Donk fòk ou kapab kapte atansyon yo e ofiramezi w montre yo kisa w gen pou ba yo e aprè ou konvèti yo an kliyan. Donk se te yon gwo defi l te ye, e jan m di an, men jiske la, e bon, rezilta yo plizoumwen satisfezan, men nou pa ta ka fè plis an 2 semèn. Non, men tande, men menm, non sèlman 2 semèn, men avèk 500 dola, ann serye. Sa vle di, si yon nèg ap fè event, l ap chèche, paske ou pale m de ane pwochèn ranpli stad, 500 dola. Egzakteman. Non, la m di yo, mwen gentan di yo pou ane pwochèn, si yo bezwen ranpli stad, prepare, prepare, prepare yon bèl bidjè, paske si nou vle ranpli stad, se pa 500 dola pa pral fè l. Alo? Vwayaj ki rele Digital Academia. Ok, donk, misye t ap pale nou de yon kliyan la, ke li nan yon event la, sa fè l nan yon event la, se paske li gen yon kliyan ki soti, yon miltimilyonè ki soti an Espay, ki te kontakte misye 2 semèn avan event lan, ki t ap, paske yo menm yo te gen, yo te anboche yon konpayi avan, men Ya, mwen tande w, mwen tande w te koupe talè a. Donk, Ban m fè moun yo wè otèl la, s'il le faut, e pou wè kote nou ye la. Donk, se nan Marriott mwen ye, Marriott Santa Cruz. E sa se dam nan ki ap òganize event la, ki rele Danitza. Estoy en vivo con. Estás aquí, Danitza, con toda la gente de Haití. Que tout moun k ap tande nou la. Este es mi primo, James vive en China, y este es Danitza. Danitza, se li menm ki òganize event la. Bon, se li menm ki tèt de pon an. Donk, se li menm ki fè tout kontak yo. Se li menm ki vin nan biwo m il y a de cela deux semaines e nou arive fè event la. Estoy hablando del evento de Eduardo y todo lo que hiciste. Okay. Yeah. Hola, primo. Hola, hola. Mwen pa twò fò. Yeah, so, enteresan. Ok, yeah. Ciao. M pral fè nou wè, m pral fè nou wè petèt anndan pou nou wè Eduardo. Bon, m pap ka pale fò, mezanmi, jis pou moun yo wè kòman nou fè bagay yo. Daban esos sueños hasta el último segundo, espero y apareció la inspiración. Luis Ginés. No que sea el mejor actor del mundo, pero otra vez vamos viendo un hombre que cumplió un sueño. Ok. M pa ta ka rete plis paske misye pral fè yon sesyon la kote li pral ede moun chanje mantalite yo. Donk, sou kesyon lajan. Donk, se de sa n ap pale, se sa nou fè. Donk, e se poutèt sa, nou te menm avèk James, nou deside pou nou lanse nan semèn k ap vini yo, kòmanse prepare pou nou ba nou bon kontni sou kòman pou kapab gen menm rezilta sa yo nan biznis ou, si w vle gen event, kèlkeswa sa ou ta vle fè a, enben, sou rezo sosyo ou kapab fè l apati de moman ke w konprann filozofi ki dèyè rezo sosyo yo. Youn nan erè ke mwen anpil moun fè anvan yo abòde fè anons sou Facebook, se ke yo pa chache konprann kiyès ki odyans yo, ok? Paske m pral esplike nou, nou menm sa nou fè pou event sa nou te kapab fè l mache malgre nou te genyen, nou pa t gen anpil tan devan nou. Ya, eksplike nou, eksplike nou, paske live la la jodi a pou nou montre moun yo kòman yo ka itilize Facebook pou nan kad biznis yo. Donk, eksplike nou kòmsi kisa w fè menm pandan 2 semèn pou arive ranpli sal Cochabamba, m pa konn kòman yo di bagay yo byen, nan 2 vil sa yo, epi la, bon, pa gen anpil moun kontrativman avèk lòt kote yo, men kisa w fè an 2 semèn pou pase de 15 a 200, 100 epik tikè? Ok. Premye bagay lan, se ke nou te sipoze etabli kredibilite misye. Pa t gen moun ki konn kiyès li ye. Ok, sou rezo sosyo, ou pa ka parèt pou di, men m se yon ekspè, mwen sesi, m sela, toutotan ou pa ka pwouve l. Gen 3 fason ou vann online. Ok, ou ka di jan w bon, ou ka kite lòt moun pale de jan w bon, men ou kapab demontre jan w bon. Ok, nou menm nou chèche dènye an, nou demontre jan misye bon, epi nou chèche lòt moun ki konn travay avèk misye, ki te travay avèk misye o preyalab, pou yo pale de jan misye bon nan sa l ap fè a. Prensip nou itilize yo te prèske te senp. Nou jis chèche ang, ki ang pou nou pozisyone misye. Paske youn nan bagay ki enpòtan, se si, byen si ke Facebook ba w diferan estrateji de segmantasyon. Nou chèche moun ki bezwen, ki enterese a lajan, nou chèche moun ki se dè antreprenè, nou chèche moun ki renmen motivasyon, ki renmen devlòpman pèsonèl, ok? Nou chèche moun sa yo, men nou, pou chak odyans sa yo, nou vini avèk yon ang diferan. Paske odyans sa yo pa menm, yo pa menm, ok? Donk, nou pa mete tout odyans sa yo anndan yon sèl segmantasyon anndan Facebook. Nou separe yo, e chak yo avèk chak yo menm, nou vini avèk yon ang ki diferan. Kote nou prezante ang sa a, se nan anons ke nou pral fè yo, ok? E pou anons sa a, nou itilize prensipalman videyo, paske yo pèmèt ke nou kapab bay plis kontni, ok? Epi gen Kiyès ki fè videyo sa yo? Videyo, nou jis, nou te gen, nou gen yon moun ki La Paz, donk ki se te youn nan moun Danitza, dam mwen se prezante nou an. Ebyen, se misye ki menm ki fè videyo avèk direktiv ke menm ke mwen ba li. Misye pa t vrèman konn sa k rele videyo marketing. Avèk direktiv ke mwen ba li, donk misye arive fè videyo, de videyo ti, trè kout, kote nou etabli kredibilite misye, epi nou at nan chak videyo yo, nou pran yon ang espesifik pou nou prezante pèsonalite a. Ok? Nou pran yon ang espesifik ke nou konnen ke wi, ki ap enterese odyans lan. Si odyans sa se biznis ki enterese l, enben nan anons ke yo pral wè a, ang ke nou pran se biznis. Kòman pou fè biznis ou devlope, kòman ou kapab itilize e chanje panse w pou fè, pou ede biznis ou devlope. Si moun nan se devlopman pèsonèl, nou pran ang sa a, nou prezante l nan videyo a kote misye, nou chache yon materyèl kote misye ap pale de li, epi nou prezante l sou ang sa a. De fason aske lè odyans lan wè anons lan, li santi ke li idantifye, e ki rezilta sa bay? Sa pèmèt ke, 1, ou vin genyen pi bon reach sou Facebook. M pa konnen kòman nou kapab di reach an kreyòl, men li vin ba w plis, ou kapab atenn plis moun. Epi, anons ou an, an menm tan, li vin genyen plis, li vin gen yon pi bon relevance score, ok? Facebook nan zye l, li vin wè ke ou bay yon meyè eksperyans avèk izaje an. Li ba w yon meyè eksperyans e sa vin pèmèt ke ou kapab atenn plis moun e plis moun toujou e a mwendre kou posib, ok? Donk, o final, nou arive ap, bon, nou kwè ke nou arive ap target moun a prèske 4 santim, 4 santim de dola, m ap pale dola ameriken, ki se 32 santim de boliviano. Menm jan Ayiti. Egzakteman, pa klik. Se chak moun ki fè yon klik, ki pou ale nan paj pou kote nou fè event lan. Byen si nou fè yon landing page tou. Sa se yon erè anpil moun komèt lè y ap fè anons sou Facebook, yo pa itilize landing page. E si entonwa de vant ou an, oubyen sales funnel ou an, ou conversion funnel ou an, ou pa byen konstwi l, se yon bagay ki broken, ok, ke w mal fè, ki pa, ki mal devlope, enben sa tou li pral afekte eksperyans izaje a, li pral afekte tou rezilta ke w jwenn yo. Donk se yon tou, se yon bagay ki konplè. Donk fò w pran l depi, premyèman, chache konn ki odyans, ok, kisa w pral itilize, ki ang ou pral itilize pou pale avèk odyans lan, paske tout odyans sa yo pa menm. Lè sou Facebook, ou kapab mete yon segmentasyon. Ann ta di ke w di w ap chache moun ki enterese a restoran. Ok? Li diferan de yon moun ki di w ke li enterese a yon tip de manje an patikilye. Se moun sa li di w li renmen manje azyatik. Ok? Chinese food. M pa ka montre l menm anons ki kote m ap montre l diri a sòs pwa, epi pou m di l ke, alòske moun nan se Chinese food ki enterese l. Ang lan, ou mal pran l. Men kòman pou fè konnen si moun nan enterese avèk diri a sòs pwa, si l enterese avèk Chinese food, si l enterese avèk bagay sa? Kote w jwenn enfòmasyon sa yo? Dirèkteman sou Facebook. Dirèkteman sou Facebook. Facebook ba w de eleman kote de segmentasyon, kote ou kapab ale, ou mete done, epi li di w kiyès moun sa yo ye. Ok? E gen yon bagay anndan Facebook la ki rele Audience Insight, ok? E m pa konn kòman yo di l an kreyòl, men Audience Insight lan se yon zouti ke Facebook ba nou, ok, ki otomatikman pèmèt ke ou kapab pre-evalye odyans lan avan menm ke w ale ou fè anons pou w kapab vrèman plis konnen odyans ou an an pwofondè, wè ki kote yo pase tan sou Facebook. Ban m montre moun yo, ban m montre moun yo Audience Insight la kote y ap jwenn li. Wè, mèsi. E montre yo kote y ap jwenn Audience Insight la, silvouplè. Ok, so, ban m ale la. Lè w rive la, pa egzanp, m sou account, youn nan account ke m genyen. Pa egzanp, sa e jou a rive an, nou kapab wè. Wè tout bagay inaktif la paske nou pa p woule ads, nou te woule l pandan kou ba Amazon nan. Ok, so, lè w ale lan Ad Manager an, w ale lan All Tools, gon kote ou wè Audience Insights. Ok, la se sa, sa James ap montre nou an, se sa yo rele yon Ads Manager a. Se la ke ou kapab al jere tout biznis ou, tout bagay ki an rapò avèk biznis ou. E l ap montre nou la Audience Insight la. Yeah, yeah, everyone on Facebook. Mwen bezwen target moun ki ap viv Ayiti. James pral chèche pou pran everyone on Facebook. Moun ki Ayiti. Epi. Ou mete Ayiti la? Yo di, ya, m mete Ayiti. Yo di gen 1.5 a 2 milyon moun. Ya. M mete Ayiti, wi. Ou wè, ou wè m? Ya, m mete Ayiti. Hello? Hello? Bon, m mete Ayiti, ok? So, n ap wè tout moun ki Ayiti. Facebook di gen 1.5 a 2 milyon moun. Ok? So, mwen tande w kounya, mwen tande w kounya. Ou te dekonekte talè a. Hello? Ou tande mwen? Bon, anyway, men moun ka Ayiti yo, ou ka pran pa aj, ou ka pran aj, si ou bezwen gason oubyen fi, e si w ap pran kòmsi enterè ke moun yo genyen, apati de la ou kapab wè ki tip denterè ke moun yo genyen. Ok, la nou chwazi moun ki Ayiti. Ya, nou chwazi moun ki Ayiti, kounya. E... Bon, mwen te pale. Bon, m te just vle montre moun yo la, se lan Audience Insight lan ke w ye. Ban mwen, ban mwen. Chanje ekran mwen la pou m kapab wè byen sa James ap fè a. Ou wè li? Ok, ban mwen just fèmen sa. Ya, Gilon, ou te pale. Ou te pale, Gilon, paske gen lè lè w sou telefòn nan, l pa fin twò anfòm. Ya, pale non. Montre moun yo kote ou wè Audience Insight la. Ok, ok. Men m te wè ekran, m te wè ekran pa mal. De tout fason, n ap gen pou nou retounen sou sa. N ap fè ti videyo, n ap fè ti videyo, paske nou gon kou Facebook ke n ap fè, gratis ti cheri ke n ap bay. N ap bay moun yo tout bagay basic sa yo. Egzakteman. Wè, nou gon mini kou ke n ap travay sou li, kote nou pral gen aksè avèk tout enfòmasyon sou Facebook, on mini kou gratis pou nou kapab konprann, metrize de baz sou Facebook. Men, baz lan li kòmanse ki kote? Baz lan, li kòmanse sitou avèk chèche konnen premyèman kiyès ki odyans ou an, ok? Fòk ou konn kliyan an. Se sa yo rele gen, sa yo rele on customer avatar, oubyen yon avatar. Si nou sonje fim Avatar lan, e pou moun ki te wè fim Avatar lan, se prèske menm bagay la. Kliyan sa ke w ap chèche an, li gen yon pèsonalite. Ok? Si w pa konnen kliyan sa e konnen kòman pou sèvi l byen, enben ou kapab ap pran dola sa ki presye ke w pral depanse an Facebook lan, ou pral depanse l pou granmesi. Ok? E lè w fin konnen kiyès ki kliyan w lan, ou konprann avatar lan, ou konnen kisa kliyan sa ap chèche, enben se chwazi sou ki ang ou pral prezante l òf ou an. Paske chak moun reponn a yon ang diferan. Chak odyans ou pral segmante pral reponn a yon ang diferan. M ap repran egzanp restoran an. Si m gen yon restoran kote m ap vann manje entènasyonal, ok? Gen moun ki renmen Chinese food, gen moun ki renmen manje, m pa konnen, manje ameriken, gen moun ki renmen manje fransè, gen moun ki renmen tout tip de manje. An fonksyon de sa moun sa yo menm yo renmen, si m kapab jwenn odyans sa sou Facebook, enben fòk mwen montre yo des annonces ki vrèman, kòman m ta kapab di, ki fòk mwen pran anons mwen pral fè a, fòk ang m ap touche nan anons lan, fòk li kapab rezone avèk kliyan. Fòk li relevant, fòk li gen relevans pou kliyan. M pa pral montre yon moun ki enterese Chinese food, m pa pral montre l kote m ap fè piblisite pou Tasso. Ok? Li diferan. Ok? Donk, paske moun sa se pa Tasso ki enterese l, se pa fritay ki enterese l pou le moman. Sa li enterese avè li, sa l enterese avè l lan, se, sa l enterese avè l lan, se Chinese food, ok? Kounye a, lè w fin kapte atansyon kliyan sa, li eksperimante Chinese food lan avè w, kounye a, si w vle ascend li, si w vle fè kliyan sa pase nan yon lòt nivo, e fè l touche, teste lòt òf ke w genyen, enben ou kapab fè sa une fwa ke kliyan li gentan fè yon premye eksperyans, paske premye eksperyans lan, se kòmsi ou gen yon pye nan pòt lakay li. E kounye a ou kapab di l, enben ok, ou fin fè premye eksperyans sa, men lòt eksperyans ke w kapab fè ansanm avèk mwen, e si w kwè nan sa m ap ofri w lan, enben ou si ke w pral jwenn rezilta ke w ap chèche yo. Se osi senp ke sa. E si w kapab fè sa de fason konstan, ok, si w kapab fè sa konstamman, enben w ap fini pa rive yon kote, kote ou kapab vrèman wè chak dola w mete anndan, konbyen kòb li ba ou deyò, e se lè sa ou vrèman gen yon biznis ke w kapab scale, yon biznis ke w kapab fè grandi, e sa li posib avèk rezo sosyo. Men, pa atann nou ke premye fwa ou mete 10 dola sou rezo sosyo, ke demen maten ou pral fè 1 milyon dola, oubyen demen maten ou pral fè 10 000 dola. Li mande tan, fòk ou kapab konstwi, ok, fòk ou gen pasyans, e fòk ou prè tou pou sèvi kominote ke w vle atenn nan. Si w pa prè pou sèvi moun, enben ou pa bezwen e chita ap espere ke moun tou pral pran lajan ke yo travay di pou li a, pou yo fè w kado l, paske. paske m pa konnen, paske renmen fòm tèt ou. Sa pa mache konsa. Moun nan sa k pi enteresan pou li, se tèt pa l. Kisa w ofri m, e sa w ofri m nan, kòman l ka chanje lavi m, ki diferans li pral fè nan lavi m, ki diferans li ka fè nan biznis mwen, ki diferans li ka fè nan relasyon m, ki diferans li ka fè nan vi fanmi m, ki diferans li ka fè nan kominote mwen. Se tout bagay sa yo ke w sipoze konprann epi touche ang sa yo lè w pral prezante òf ou an bay kliyan. Se lè sa ou vrèman kapab prezante yon òf ki atiran e moun nan ap santi ke ou vrèman ap pale ansanm avèk li. Ok? Anpil, mwen remake sa menm pa bò isit lan. Lè moun yo vini nan biwo a, mwen remake ke yo konprann sa k rele lavant, yo konprann sales, ok? Men anpil moun pa konprann marketing. Lè yo wè Facebook, yo konprann Facebook se yon one solution to all. Facebook pa gen solisyon a tout bagay. Sa yo rele, bagay lan li klè, li di Facebook marketing. Si w pa konprann marketing, ou pa ka fè anons sou Facebook. Paske Facebook se jis yon zouti ke li ye. Li jis yon zouti. Premye bagay ke w sipoze metrize, ou sipoze metrize marketing. Konprann sa k rele marketing. E sa k marketing? Se konn kòman pou w kapab craft yon bon offer, m prezante yon òf, jwenn piblik apwopriye an pou m prezante l, e Facebook se li menm ki zouti sa, ki pèmèt ke w kapab pran òf sa, w al montre l devan moun sa e kapte atansyon l. Marketing se sèlman kapte atansyon moun. Donk, fòk ou konprann kòman, ki ang pou m touche, pou m kapab jwenn atansyon moun. Depi w jwenn bon ang lan, enben, marketing ou li ap on point, ok? E si w kapab konstwi yon bon funnel, yon bon entonnoir de vente, oubyen yon sales, yon conversion funnel, jan yo di l an anglè a, enben, apati de sa, ou kapab pran moun nan depi nan top of the funnel, moun ki se yon kliyan ki frèt, kliyan sa l poko konnen w, etabli otorite dabò, lè moun sa fin konnen w, li fè yon premye eksperyans avè w, ou pèmèt ou ba l yon bagay ki ba, yon òf ki bab a moustach, yon bagay ki pa koute anpil lajan, pou l jis ke gen yon premye eksperyans ansanm avèk ou, e finalman, ou kapab asend kliyan sa, pou kapab pèmèt ke l gaspiye plis kòb avèk ou. Ok? Se osi senp ke sa. Donk, m pa konnen si moun yo gen kesyon, James. Wi, gen de twa bagay la. Mwen, pa egzanp, gon moun ki pale de kou Fiverr a. Kou Fiverr ap sòti semèn pwochèn, ok? Donk, se Guy Laurent k ap travay sou funnel lan, ok? So, yè swa m te pale ansanm avèk Guy Laurent, m te panse m te di misye sa depi byen avan, men m bliye. Donk, se yè swa mwen di misye sa, donk, misye pral travay sou funnel lan. Donk, semèn pwochèn, m kwè mèkredi, n ap fè plan pou nou lanse l mèkredi. Ok, donk, Mèkredi pwochen, vle pa vle, vle pa vle, ret branche, ok, Ayisyen tout kote, tout moun ki bezwen freelance, ok, men mwen gade kontni kou an, se bon bagay, bon bèt ki tonbe nan kou sa, men menm mwen jwenn pati pa m nan kou an, donk m pa bezwen di nou pou nou menm, ok, ki ap chèche tire benefis de li, sensèman, se yon bon bagay, ekselan travay, ekselan travay de zanmi nou Naël. Ya, definitif. Donk, mèkredi n ap lanse nou. Donk, gen lè ap travay funnel lan, epi mèkredi n ap lanse kou an. M tou di nou pri an se 27 dola ameriken l ap ye. Donk, sa vle di se yon bagay ki p ap chè. Donk, sa vle di ke si w vrèman enterese avèk domèn finans lan, ou bezwen metrize l, ou bezwen chèche bay tèt ou djòb. Paske an Ayiti, avèk yon seri de moun, pa egzanp, ki vwayaje, k al Chili, k al Repiblik Dominikèn, moun nan ap etidye oubyen bagay sa yo. Pandan w ap etidye a oubyen pandan w nan travay, whatever, kote w, swa aktivite ke w ap regle an, depi w gen aksè avèk entènèt, ou gen yon laptop, ou gen yon telefòn, ou ka fè djòb sou entènèt. Donk, donk, se yon bagay kòmsi ki ekstrèmman enteresan. Donk, m panse ke nan ka sa a, freelance lan, se yon bagay ki pral ede, nou pral ede anpil moun, sa fè nou vle vin, nou te tyen aske Naël te vin avèk bagay sa a. Nou vin avè li, donk, bèl bagay, bèl bagay. M panse n ap renmen, n ap renmen. M pa konnen si moun yo ka wè w non, James, men m pa ka wè w, m pa konnen si moun yo ka wè w. Moun yo ka wè m wi, oubyen m pa konnen si e menm ki gen pwoblèm, m pa konnen si se koneksyon pa w la oubyen pa, moun yo wè m nòmalman. So, donk se sa. Ok, so, gon moun ki di konsa ke, gon nèg k ap pale de èske nou ka fè yon seminè Santo Domingo. Nou kote fè sa ilè, n ap vini Santo Domingo. Men menm pèsonèlman, m ap Santo Domingo, m kwè du 20 au 25, ya, du 20 au 25 septanm, m ap Repiblik Dominikèn. Ok, donk sa vle di ke m panse ke ilè n ap ka wè, si sa ta enterese w. Epi, pwobableman m ka fè yon ti pale ansanm avè nou, se pa vrèman yon seminè, kòmsi si nou menm nan kominote a ki la nou ta vle rankontre ansanm avè mwen, nou manje ansanm, yon bagay kèlkonk, nou ka kwaze epi nou pale pandan yon bout aprèmidi, oubyen yon evening, ok, nan yon bar oubyen whatever. So, men kòmsi nou prevwa fè yon toune an novanm, ok, an novanm nou prevwa fè yon toune ki ap pase Miami, Repiblik Dominikèn, Brezil, Chili, etc. So, toune sa n ap prepare li, ok, nou poko gen plis enfòmasyon sou sa, donk, men nou anvi fè toune an. Donk, pwobableman nan toune sa n ap gen de seminè ke n ap fè, e seminè sa yo se pral sou digital marketing, devlopman pèsonèl, entrepreneurship, ok, avèk e-commerce, ok, se jan de sijè sa yo nou pral pale, kòmsi kòman pou vin yon antreprenè, kòman pou kòmanse yon biznis, kisa w bezwen pou kòmanse yon biznis, etc. N ap pale de digital marketing, de Facebook, de Instagram, de YouTube, ok, YouTube la ekstrèmman enpòtan tou, de Google, e n ap pale de, anfen, lòt rezo sosyo yo tou, epi n ap pale de e-commerce, de Amazon, de dropshipping, etc. So, Shopify, ok, donk n ap gen tout bagay sa yo nan seminè la, se dabitid se yon seminè pwobableman yon jou, yon jou, ok, tout yon jounen, sa vle di ke depi maten jiska aswè, ok, donk sa vle di ke n ap, m panse bagay sa yo, nou an kou de wout, ok, n ap vin ansanm avè yo, ok. Ok, Rosemond di m poko peye 4%, nòmalman si w te byen li mesaj la, w ap wè ke li pran 30 jou, ok, se aprè 30 jou ke n ap peye tout moun, tout moun ki fè 40%, y ap peye 40%, ok, ou pa bezwen sote. E aprè 30 jou, ok, sa e konsa nou te di li. Donk sa vle di aprè 30 jou pou komisyon e moun ki te fè 40%, paske m wè gen moun, gen kèk moun vrèman ki pwomot bagay la ki fè 40% komisyon an. Ok, donk kòb ou ap tonbe kè san kè sote, ok. Rosemond, kè ou pa bezwen sote aprè 30 jou, ok. Gon moun ki di konsa, ou ka retire Kenyon pou n ka wè byen, please. Oh, gon moun, bon, e, m pa konnen, misye ap pale de kesyon yo. Gon moun ki di konsa ke l ap fè kou Facebook Ads lan. M panse ba nou 2 semèn, nou 2 oubyen 3 semèn ankò, pa vre, Guy Laurent? Wi, se yon bagay ke, bon, premye bagay la, nou pral ba nou yon pati ki gratis, ok? E jan nou toujou fè l, fò w wè sa w pral peye an, fò w konprann sa w pral fè, omwen pou chak moun ki pral achte kou an, omwen pou gen baz yo, paske nan kou an nou pral vrèman ale, kòman m ta kapab di w, nou pral vrèman ale nan lòt nouvo, nou pral vrèman advance nan kou an, nou pral pale de CBO, Campaign Budget Optimization, ki se nouvo bagay la sou Facebook, apati de fevriye 2020, se pral yon bagay ki pral standard sou Facebook, donk si w pa konprann sa k rele CBO, anndan kanpay ou, Campaign Budget Optimization, e kòman pou scale yon Campaign Budget Optimization, ok, kòman pou scale. Youn nan pi gwo pwoblèm moun gen avèk Facebook, se scale, se scaling, ok, grandi, ok, grandi campaign yo pou kapab grandi biznis ou. Se youn nan pi gwo pwoblèm. Enben, nou menm nou pral montre w egzakteman ki pa, ki pwosesis pou itilize pou fè sa, men fòk baz yo egziste. Donk, kou a, yon fwa, pati gratis la, yon fwa ke li lanse, make sure nou tout nou gade li, make sure nou tout nou aprann de li, paske se li ki pral mete nou tout sou menm pye degalite, apre sa pou nou ale pou nou scale ansanm. Ok. Ok, donk sa vle di ke ba nou, m panse disi fen mwa de septanm, ba nou fen mwa de septanm lan, pou bagay Facebook lan, paske nou pa ka fè yon bagay bouyi vide, nou fò nou pran san nou pou nou fè, pou nou byen chita pou nou fè bagay yo. E m panse ke nan kou Facebook lan tou, n ap ka montre nou, pa egzanp, jou a rive, kisa n te fè avèk jou a rive. Ok, donk, lè n t ap lanse pou Amazon nan, n ap pran sa kòm tès pou nou montre w, ok, kisa nou te fè e ke se yon bagay ke w ka fè tou. Men nan kad Facebook lan, sa m ta renmen moun konprann, se ke youn nan meyè bagay ou ka fè sou Facebook, gon bagay ki rele retargeting. Retargeting nan, sa vle di se yon moun ki konnen w deja epi ou mete yon ads devan l e pou li wè w ankò. Sa vle di l te wè w deja, epi kounye a la ou fè l rewè w ankò. Men an fonksyon de, ou, an fonksyon de yon trigger, sa vle di an fonksyon de yon aksyon ke l te fè, epi kounye a la ou retarget li, ou mete w devan l ankò. E se yon bagay ki mache sipèbman byen sou Facebook, ke nou te itilize pa egzanp pou Jwa Rive, m ap montre nou kòman, m ap montre nou kòmsi, kòman l fonksyone. Se ke nou te voye yon pakèt bann moun sou paj jwarive.com, ok, moun, nou target yon seri de moun ki enterese avèk biznis, moun ki ayisyen, jan de bagay sa yo. So, kounye a la, moun sa yo menm yo vini, yo vin sou Jwa Rive, yo gade videyo yo, ok, yo entèraji avèk paj la, yo gade videyo, yo like, yo kòmante, etc. So, kounye a la, sa nou fè, nou just retarget moun sa yo lè nou lanse kou peyan an. Ok, e se youn nan bagay ki ba nou meyè rezilta, olye ke n al dèyè target yon seri de moun ki pa konnen nou, dèyè de moun kòmsi ki frèt, sa yo rele, gen warm audience, gen cold audience, cold audience sa vle di se yon audience ki frèt, sa vle di yon audience ki pa konnen w. Ok, lè nou te eseye fè sa, pou nou te wè rezilta, pou nou te ka konpare. Ok, lè nou target moun ki frèt yo, sa vle di moun ki pa t konnen nou yo, nou wè ke kòmsi e kou an te bokou nètman 10 fwa pli elve, m te kapab di. Bien sûr, Ok, tandi ke lè w target moun kòmsi ki konnen w deja, swa moun pa egzanp ki like yo t branche, oubyen de moun kòmsi ki te vizite paj jou a rive an, ok, nou wè ke odyans sa li convert way better e cost lan vin 10 fwa mwens. Ok, donk pou kou, m ap pale de kou de vant, kou dakizisyon, sa vle di pou jwenn yon vant pou moun peye nou. Ok, de sa m ap pale. Donk sa vle di sa se yon prensip nan Facebook, lè w ap fè Facebook ads, fò w metrize l trè trè byen, fò w konprann li. Ok, pou konprann kòmsi odyans w ap target la, èske se yon cold audience, èske se yon warm audience? Warm audience, sa vle di de moun ki konnen w deja, ki apresye w deja, ki angaje avè w deja, e oubyen yon cold audience, sa vle di de moun ki pa konnen w, se premye fwa yo pral tande pale de ou, e sa fè Guy Laurent t ap pale pou etabli kredibilite, sa vle di lè yon moun pa konnen w, premye bagay pou fè, fè l konnen w epi fè l apresye w, epi etabli kredibilite pou trust. Ok? Donk, se sa, se premye travay ou avèk Facebook Ads la. Fè moun nan trust ou. Lè moun nan fin trust ou kounye an la, e lè sa w ka vann li. L ap koute w lajan, l ap koute w lajan, paske si w rive, si w vle jwenn plis moun, l ap koute w lajan. Men sa k rive, anpil moun, lè yo wè pati sa a, yo pè, yo di, oh, m ap pèdi kòb, m ap pèdi kòb, m poko ap fè kòb e m ap gaspiye lajan. Men ou pa ta, li pa fonksyone, li pa fonksyone the other way around. Ok? Li pa fonksyone de lòt fason. Fòk ou premyèman prè pou w bay a odyans lan avan ke w mande odyans lan. Dakò? Donk se konsa l fonksyone. Ok? Se pa menm yon prensip, kòman m te kapab di w, yon bagay teknik, se pa menm yon prensip marketing, se yon prensip menm nou kapab di se nan lavi, ou bay avan w resevwa. Ok, ou pa ka sèlman ap mande epi ou p ap bay anyen. Dakò? Donk pou sa, pou etabli kredibilite a, fòk ou prè pou bay meyè materyèl, pi bon materyèl ke w gen. Dèfwa lè m di moun sa kè yo sote, m di yo ki pi bon materyèl ke w gen, sa yon moun te ka peye pou li. Li di, ah, m gen sa, m gen sa, m di l bay li gratis, kè moun nan sote. Men ou pa konprann, plis ou bay materyèl la, moun nan gentan wè valè sa l pral peye a. Li gentan wè valè. Paske ou pa ka, si w pa ka etabli valè sa w pral peye a, paske pri pa valè. M ap repete sa ankò, pri pa valè. Pri se valè monetè lan ke moun nan wè a. Valè a se sa l santi ke l pral jwenn li menm. Eksperyans li pral viv aprè a. Ok? Donk se sa ki valè. Donk si w kapab build value, ou ba moun yo value and value bay yo, eben pri an, depi pri an vini, moun nan gen, l ap prè pou l peye l apati de moman ke l fè sans pou li. Dakò? Yeah, definitif, definitif. So, sa se yon prensip, depi w konprann prensip sa, Facebook ad pral easy pou ou, ok? Donk, lè nou pral kreye videyo yo, m panse disi nan fen mwa a, n ap vin avèk videyo gratis, nou di nou n ap ba nou baz yo, paske nou pa vle chaje nou pou baz yo. Baz yo, se de choz kòmsi Facebook ad la tèlman se yon mond li ye lan li menm, epi gen Instagram ads tou, n ap tou pale de tou lè de, Facebook avèk Instagram. Donk, nou, bagay gratis yo, bagay de baz yo, pa egzanp, kòman pou kreye yon fan page, kòman pou kreye ads ou, diferans ki gen kanpay, ad set, ads, kòman pou craft ad ou, kòman pou chèche odyans ou, jan de bagay sa se bagay basic yo ye. Ok, kounye an la, nou bezwen ba w enfòmasyon sa yo gratis ti cheri pou konprann yo, pou konnen yo. Apre kounye an la, nou pral chaje w pou bagay kòmsi ki bokou pli high level. Ok, wè a m vle di w lan pou moun ki vle kòmsi vrèman optimize kanpay yo, jan de bagay sa yo. Ok, donk e la nou pral chaje w, nou pral chaje w pou yo. Men pa bagay nou pral fè anpil kòb non pli. Se yon fason kòmsi pou tout moun ki vle, ki anime de bòn volonte pou ka gen aksè avè l. Paske Facebook Ads lan, ou ka itilize pou whatever business ke w gen. Ok, si w gen yon biznis kòmsi fizik, ou ka itilize. Ou gen yon biznis ki se sèvis tou, ou ka itilize. Pa egzanp, Gilon itilize la pou kliyan a event. Ok, oubyen whatever, ou e bon, m panse ke bagay Fiverr, ou pa ka itilize Facebook pou li, paske m kwè li entèdi. But whatever lòt bagay ke w ta ka genyen, lòt biznis ke w ta ka genyen, ke l offline, ke l online, ou ka itilize Facebook pou li. Ok, donk se yon bagay ki ekstrèmeman enteresan. Donk, m panse ke se yon bagay kòmsi kominote nou an nou bezwen. Ok, donk nou te fè just fè ti live sa pou nou te kapab just mete, ba w kòmsi framework lan pou kapab konprann kòmsi Facebook Ads la kòman l pa, nou pa teknik la vrèman. N ap gen pou n kreye de videyo kòmsi bokou pli teknik kote n ap montre w, n ap share ekran nou, n ap montre w step by step kòman bagay yo fèt. Ok, etap pa etap. Etap 1 fè sa, etap 2 fè sa. Ok, donk w ap wè tout pwosesis lan, n ap gen pou n fè de videyo, ok, lè sa n ap vin pale de yo epi n ap ba w aksè. Gratis ti cheri, nou p ap chaje w pou sa, gratis ti cheri. Ok, so, du fait ke ou menm ou enterese w ba nou tan nou, se yon fason kòmsi pou nou di w mèsi. Ok, du fait ke ou ba nou tan nou. E ke se yon fason tou pou nou etabli kredibilite nou tou, pou wè ke, ah, nou konn sa n ap pale a, e ti mesye yo bon nan sa y ap di an, se pa voye monte, se pa pawòl anpil, ok, se bon bagay, epi ou la lè nou pral ba w bagay avanse, teknik avanse yo, ou menm pou ka pran yo, paske si n vide teknik avanse yo sou ou, peye pou yo, ou pa gen baz lan, ou p ap kapab, ou p ap ka avanse vrèman. Li pa itil nou anyen. Bien sûr. Ok. Youn nan premye bagay m konseye tout moun, ok, genyen yon Facebook, si w bezwen li gen yon pati gratis kote li montre w baz yo. Li rele Facebook Blueprint. M ap repete sa ankò. Facebook Blueprint. Blueprint, B-L-U-E, oh non, B-L-U-E-N-T. Ok? Si w ka mete lyen an pou yo nan kòmantè lan, James. Ale sou lyen sa a, facebook.com/blueprint, kote pou ou ka sipoze ale ladan l pou metrize baz yo. Facebook Blueprint la, sa l ye? On moun ki ap premye fwa l ap aprann kondwi. Kondwi premye fwa, ou t ap pede patine, ou p ap pede peze, ou pa konn kòman pou chanje vitès, sitou si w ta pa konn mani. Enben, Facebook Blueprint lan, li kapab chita dèyè yon volan, ok, yon machin nòmal, ok, ou kapab chita kòmanse dèyè yon volan, ou kapab kondwi l, e w ap jwenn bon baz yo ladan, e m kapab garanti w, si w fè Facebook Blueprint lan, w ap gen pi bon baz ke nenpòt ki moun k ap pale deyò a la, mwen di w sa, ok, w ap ke nenpòt ki moun konprann platfòm nan, w ap konprann ki filozofi ki dèyè li, ki filozofi ki dèyè chak zouti Facebook gen sou platfòm nan. So make sure ale sou lyen an, facebook.com slash pou kapab metrize baz yo. Ok, si lòt moun pa di w si kou sa te di w li, Facebook mete l a dispozisyon tout atis. Ok, pati pa nou an. Sa nou pral montre w, li bon. Men pou kondwi yon Ferrari, se yon lòt bagay. James ka di nou sa, li fè eksperyans kondwi Ferrari. Ok? Wi, wi, definitivman. Yon lòt bagay, yon lòt bagay li ye. Yon lòt bagay. Si w vle kondwi Ferrari, se la nou menm nou antre. Paske, men li pa montre w kòman, li pa montre w kòman pou fè lajan avèk li. Li ba w zouti ki fonksyone e ki yo gen nan platfòm yo a. Ok? Sa yo rele, ok, administrateur commercial de Facebook. Li fò konprann kòman l fonksyone, fò konprann chak zouti, chak entegrel. Paske konprann filozofi sa pral ba w avantaj, li pral ba w benefis, li pral ba w avantaj sou nenpòt ki moun ki deyò a la. Nenpòt ki moun k ap pale ki di se ke se ekspè, ke l ameriken, ke l blan, ke l nwa, ke l chinwa, ale sou Facebook Blueprint lan. Dakò? Metrize Facebook Blueprint lan, kounye a nou pral montre w kòman pou te la nou menm ba w bèt ou pral bezwen pou scale biznis ou, scale li profit. Pi bon fason pou fè yon biznis grandi, se lè w advertising into profit. M ap repete sa. Yeah, Pi bon fason pou fè nenpòt biznis grandi, se lè w kapab konvèti piblisite an pwofi. Paske li mezirab, li prediktab, li, kòman di, li eskalab. M pa konnen kòman, m ap bliye fransè m la. Ok? Li mezirab, ou kapab mezire l, predi l, paske lè w konnen, lè w konn sa pou w fè, ou kapab di, ok, si m mete 1 dola la, m konnen gen 2, gen 3, gen 4, gen 5, gen 10 dola ki pral vini, e an menm tan tou, ou kapab scale, ok? Se sa menm mwen renmen avèk Facebook lan, se poutèt sa menm mwen damou paid traffic, ok? Gen moun ki damou free traffic, men menm m pa renmen free traffic lan, paske yon Facebook fè, nenpòt algorit lan, kè tout moun sote. Dakò? Donk ou pa ka vrèman bati yon biznis sou, ou bezwen vrèman build yon biznis, e ou vle build biznis lan de fason eskalab e prediktab, ok? Ou kapab predi ki rezilta ou pral jwenn, ou sipoze. M p ap pale sèlman de Facebook. Jan James di an, Facebook, Instagram, Pinterest, YouTube, ok? Fòk ou metrize platfòm sa yo. Men kòm Facebook lan se la majorite moun ye, avèk Instagram nan, enben nou menm avèk li. Dakò? Ya, definitif. Gon moun ki mande afè bagay kou print on demand lan. Ah, mesye, tèlman gen kou pou nou ta fè pou nou. Donk, bagay yo ap pran ti tan. Kòm si pou nou chita pou nou fè print on demand, print on demand lan, si w pa fè, si w pa gen Facebook, li p ap mache pou ou. Paske print on demand lan se kisa? Fòk ou gen yon design, fòk ou ka mete l de, fòk ou ka chache konnen ki, ba ki moun ou pral bay li. Donk, premye bagay lan se metrize ads, metrize Facebook ads. Depi w gen baz lan sa, depi w metrize li, enben pa gen anyen ou pa ka vann sou rezo sosyo. A sèlman si pa gen moun k ap chèche li. Gon moun ki di nan ki lang n ap fè kou an, Abelard. Bon, se an kreyòl. Bon kreyòl, chèf mwen. Yeah. Gon zanmi ki mande m kilè m ap Miami, ban m tou monte bagay sa, ban m tou monte li. M ap Miami, m ap Miami, e depi le 16 m ap Miami pratikman. M ap kite le 20, m pral Repiblik Dominikèn le 20. Men, lè m ap disponib kòmsi vrèman pou m fè rankont, se 17 avèk 18 nan biwo komèsyal la, nan, m ap di biwo komèsyal, nan Haitian American Chamber of Commerce, nan biwo Chambre de Commerce Haitiano-Américaine nan, ok, Florida, nan Moun ap rele m la, m tande y ap site non m la. Eben, ok, go, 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 go. M ap fini live la, m ap fini live la. So guys, mèsi paske nou te la. Donk, si yo ap site non m la, m pa konnen sa yo pral di mwen. Men, m swete ke nou tout ap ret branche, ret branche, swiv nou sou jou a rive, ret branche sou ret branche, pataje live la pou plis moun kapab konnen. Ou ka ba nou ti bagay tou, wi, Pilon. Pandan ou rele w la, ou ka ale la, si yo kite w live, n a tou wè. N a tou wè. Bon, m pa konnen si y ap dakò. M ap voye foto pou nou. Ok. M ap voye foto pou nou. Ok, guys, take care. Ok. Ok, bye bye. N ap pale. Ok. Bye. Yeah. Ok, so, Gilon, nou nan event la, jan m t ap di nou an. Donk, e pou zanmi ki mande afè bagay Miami an, ok, m ap la, e m ap Miami, m ap Miami lan chanm nan biwo chanm de komès la, 17, 18, e si moun ta vle kwaze avè m privately, ou kapab fè sa, epi kounye a la, w ap rankontre mwen kòmsi nan biwo chanm de komès lan, nou ka pale ant 2 zè a 5 è, lè sa m ap disponib. Men se bokou plis pou moun kòmsi ki enterese avèk Lachin, kòmsi ki bezwen fè biznis avèk Lachin, ok, se plis de baz, kòman m ka ede w, kòman Mouma Group kapab ede w, ok, epi m ka ba w kèlke konsèy tou, petèt pou yon sètèn klarite, paske mwen m gen plis de 10 an eksperyans kòmsi nan biznis, m gen 13 an an Chin, men m gen 10 an epik depi ke kòmsi mwen vrèman nan biznis, kòmsi nan biznis, kòmsi bagay enpò, ekspò, jan de bagay sa. Donk sa vle di enfòmasyon sa yo m ka toujou ba w aksè avè yo, ok, ou pa peye pou sa, pou rankontre ansanm avè m. Se yon ti rankont anviwon 15, 20 minit, ok, ki p ap long, paske anpil moun bezwen rankontre m, donk m oblije kenbe dire an yon fason ba. Donk sa vle di, si w gen randevou ansanm avè m, vin alè tou. Ok, paske si w pa vin alè, ou vin an reta, enben, lè sa kounye a la, 20 minit ou gentan pase, kounye a m ap oblije pran yon lòt moun li menm ki deja t ap tann mwen. Ok, so, donk, pratikman se pou m kapab reponn zanmi ki mande m ki lè m ap Miami an, ok? 17, 18 septanm. 17, 18 septanm, se lè sa w ap ka wè. Aprè le 19, le 19, ban m mete l la. Le 19 gen top 20, top 20 under 40, ok? Top 20 under 40 an, li menm se chanm de komès la k ap òganize yon event, ok? Top 20, y ap rekonpanse, y ap onore 20 ayisyen ki poko gen 40 an k ap fè bon bagay nan kominote a, ok? Ke se swa de manyè pwofesyonèl oubyen bagay biznis, ok? Donk, tout moun sa yo, se de moun kòmsi k ap fè bagay pozitif nan kominote a, yo vle onore yo, se de jèn, ok, ki poko gen 40 an. Ok, donk, tout jèn sa yo, l ap fèt nan Joe Celestin Center, ok, moun ki Miami ap konn sa m ap di an, Joe Celestin Center, epi l ap fèt le 19 septanm, ok, 19 septanm, apati de 6 è edmi pou 9 è, ok, donk, men yo te onore m deja nan event sa, m te nan top 20 an, m kwè sa gen 2 zan de sela, ok, ane sa men m pral bay sipò mwen kòm mwen se manm chanm de komès ayisyano-amerikèn nan, ok, menm lè m p ap viv Etazini, but mwen manm nan chanm de komès lan, te kòm m se yon ayisyen natif natal. Ok, mwen manm nan chanm de komès lan, donk m ap la, donk ou ka kwaze avè m tou si w vin nan event sa tou, ok, nou ka fè yon ti pale, bagay sa yo. Men event lan se bokou plis kòmsi y ap onore moun sa yo, donk m pral bay sipò mwen, ok, pou m montre moun yo apresyasyon m tou. Ok, donk m ap lan event sa tou le 19, epi le 20 m ap Repiblik Dominikèn, ok, du 20 au 25 m ap Repiblik Dominikèn, m ap kite Repiblik Dominikèn le 25, epi le 26 m retounen lakay mwen an Chin. Ok, donk sa vle di ke si w Repiblik Dominikèn ou Miami, oubyen w ta Etazini, ou ta vle desann Miami tou pandan peryòd lan, donk n ap ka kwaze, ok, ke se swa ou rankontre avè m nan 2 zè a 5 è lan biwo chanm de komès lan, oubyen ou kwaze avè mwen tou aprè, aprè 5 è a, ok, pwobableman nou ka al manje ansanm, nou ka bagay, donk tout moun ki ta vle kwaze avè m, just fè m konnen, ok, kontakte mwen, DM mwen sou Ret Branche, ok, epi pou ti mwen kapab ba w kontak mwen, epi konsa kounye a la nou kapab kwaze, nou kapab fè ti pale, ok, donk konprann tou ke m pa gen anpil tan, gen anpil moun ki ta renmen kwaze ansanm avè m, donk sa vle di ke pandan tan an nou maksimize l pou m kapab ede w nan pwojè biznis ke w genyen, ok, donk se plis pou nan kad biznis, ok, ou ka ba, so, si w ap fè biznis an Chin oubyen w ap pale de e-commerce, Amazon, jan de bagay sa, m panse ke nou ka kwaze aprè 5 è a, ok, si w ta vle pale de e-commerce, jan de bagay, men 2 zè a 5 è a e plis kòmsi pou moun ki enterese avèk la Chin. Ok, m panse ke nou pa p rete twòp nan live sa. Mèsi dèske w te branche. E rès kesyon yo, live coaching nan, èske w voye lyen? Ok, sa se yon seri lòt kesyon k ap monte la, ki monte la. Donk, m pa gen tan reponn tout, anpil kesyon, anpil kesyon, anpil moun pa kòmante la, patisipe. Donk, mèsi anpil, sa, mèsi anpil pou love lan, pou apresyasyon an. M wè ke nou konprann sa k ap fèt la e ke nou vle patisipe ladann. Nou wè enpòtans se sa fè nou plezi, avèk nou, avèk tout lòt moun yo ke m mennen nan live yo, sa fè nou plezi anpil. E ke nou menm n ap fè efò kòmsi pou nou pote plis bon enfòmasyon pou nou, e menm ak nou n ap travay d'arrache-pied avèk lòt moun yo tou, n ap travay d'arrache-pied pou nou pote kou yo pou nou. Ok, nou konnen ke vrèman nan kominote a pa vrèman gen kou sa yo, travay la anpil. Okontrè, m ta, si gen lòt moun kòmsi ki gen de konpetans, silteplè rejwenn nou. Paske bagay n ap fè a se pa yon bagay kòmsi n ap dèyè e kaptive li, kòmsi se sèl nou menm ki ka fè li. E ban mwen bagay sa. Se pa yon bagay kòmsi n ap dèyè kaptive, kankou se sèl nou menm ki ka fè li, oubyen se sèl nou menm ki gen konesans lan, se kòmsi nou gen lasyans enfiz jan de bagay sa. Non, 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 pwen ditou. Donk sa vle di si ou menm tou gen konesans, ok, nan tout domèn ke wè nou pale, ou te gen konesans nan Fiverr, ou gen konesans nan dropshipping, nan print on demand, ou gen konesans nan Facebook, Facebook Ads, YouTube Ads, Google Ads, Shopify, kontakte nou, ok, kontakte m, DM Ret Branche, Ok, epi kounye a la, team mwen ap mete m an kontak ansanm avè w, m ap pale avè w, m ap sonde w pou m wè efektivman si w gen konesans yo vre. E depi m jije ke w vrèman gen konesans yo, m ap mennen w la nan live lan, e pou w kapab pataje yon pati nan konesans la avèk piblik lan, ok, pou etabli kredibilite w, pou etabli otorite w. Epi ou menm si w deside vin avèk yon kou an kreyòl pou piblik lan, m ap twò kontan e pou ede w pwomot kou an, ok, e n ap pale kòman nou pral separe gato a depi se bagay kòb, but lesansyèl se ke m prè kòmsi pou m push moun ki gen kapasite, ki gen konpetans, ok, paske travay la se pa yon sèl moun ki bezwen fè travay la, kòmsi m ta di w e James, se James k ap fè li, ba jan de bagay sa, m pa reflechi bagay yo konsa, ok, dayè bagay yo pa konsa non plis, yon moun ki wè l otreman ou mal wè l, ok, donk bagay yo se tèt ansanm, se team, se teamwork, ou pa ka reyisi pou kont ou, ok, pa gen one man show, ok, donk gen dwa gen yon tèt de pon, sèt, gen dwa gen yon moun kòmsi k ap enspire lòt moun yo, gen dwa gen yon lidè, ok, men lidè a li menm objektif lan se pou l kreye plizyè lòt lidè tou, ok, men se nan sans sa ke m rantre, se nan lojik sa, donk sa di depi w gen konpetans kontakte m, DM ret branche, ok, m ap prezante w nan live mwen genyen yo, m ap vin ansanm avè w, n ap pale, m ap prezante w bay piblik lan pou bati otorite w, ok, pou fè chemen pa w tou, epi ou menm pou fè kòb pa w. Ok, donk, e depi w gen konpetans, kontakte m. Ok, whatever konpetans ou genyen, ou panse ki ka itil kominote an, kontakte mwen, epi m ap mete w devan piblik lan, m ap just make sure, m ap pale avè w, make sure ke w gen konpetans lan efektivman. E sa trè enpòtan paske m pa vle vin prezante moun yo charlatan tou, moun kòmsi ki pa pral vrèman ba moun yo valè ajoute. Ok, sa ekstrèmeman enpòtan pou mwen paske m ta renmen lè m pale avèk moun nan, paske lè moun nan vin la l ba w tan l, e pou l ap tande w, ou sipoze ba moun nan valè ajoute. Ok, donk, pou moun nan santi ke tan an, li byen pase tan. Ok, donk, mèsi dèske w te branche, m espere ke w te pataje live sa, ke w renmen li, ok, e ke nou pa vrèman rantre nan detay teknik yo jodi an, ok, pwobableman gen moun la ki te vin sou live la ki pwobableman t ap tann de choz teknik, men bagay teknik yo ap vini nan de videyo gratis ti cheri ke nou pa pral peye, nou pa pral peye pou yo, n ap ba w tout baz yo, avèk baz sa w ka menm kòmanse, ou pa menm bezwen kou an vrèman, pou m di w laverite. Kounye a la pwobableman, lè w fin kòmanse, ou kòmanse depanse yon ti kòb epi w kòmanse wè rezilta, lè sa kounye a w ka di, ah, enben, Gilon avèk James, nèg sa yo gen bon jan enfòmasyon, kounye a ban m peye kou an pou m pran enfòmasyon advance yo, ok, bagay avanse yo ki kounye a ki pral ban m plis rezilta toujou, ok, nou menm se, okontrè menm se konsa m ta renmen w fè l, pran bagay gratis yo, run with it, gade pou wè ki rezilta yo ba ou, ok, epi kounye a la, an fonksyon de rezilta yo ba ou, oubyen si w ta vle avanse, gen de teknik bokou plis avanse, lè sa kounye a w ka vin kote nou pran, ou pran kou peyan an, e kou Facebook peyan an, kounye a ki pral montre w de choz bokou plis avanse, e lè sa m panse kounye a la k ap ba w pi bon rezilta nan kad biznis ou, e whatever biznis ou genyen ou ka itilize Facebook avèk Instagram, ke biznis lan online, ke biznis lan offline. Ok, donk, mèsi dèske n te branche, epi swiv Ret Branche sou Facebook, sou Twitter, sou YouTube, sou Instagram, paske nou gen yon chèn YouTube tou, abone avèk chèn YouTube lan, epi sou Instagram, epi ret branche.